Monchè, gen bagay m ap panse la wi. Di m, men, di m. Ah, m p ap di li. Ah, men di m, men. Mwen di w, di mwen di w, ah, m p ap di li non. Men di m. Mwen jan peyi a ye la, lekòl pa ka fonksyone, moun pa ka fè anyen. Valiz mwen m pral prepare la pou m al nan solèy la. Oh. Ok. Bon, enbesil. Men, ou kwè, men mwen w ap gentan kriye. Ou pi enbesil toujou, ou pa konnen nan nwit m prale? Ou san enpasyan. Poukisa ou te rete lekòl? Veye a pa bon non. Bon, ou menm ti poz ou konnen manje anpil. Ah, m konnen se fwa bon anpil wi menm. Bon, avan l al malad la, al lopital la la. Al chache grenn pou yo ki e bon retire grenn. Sa w tande m di w la? Poko di anyen la. Poko di anyen la toujou. Bon, avwe la m al nan pisin Dèlma 31 an la. M tèlman swe anndan pisin nan. E mouchwa m pran siye figi m. Sa w tande m di w la frè m? E vye a pa bon menm lakay gran nèg gen mizè. Gen mizè? Gran nèg ki gen lajan kounye a w di menm lakay gran nèg gen mizè menm. Bon Boulos ki te yo te di ale l achte yon sak diri, yon grenn dòmèl pa ladan. Ale papa. Jesus! Sa pede bay moun manti la m al rele bout kawòt. Why are you running? Enhen, pou yo wè se ka vin banm manti la. M ale papa, m pa konn se kèp bato misye al chache pou l vin kay.